yon istwa konsa konsa l ap rakonte, men se yon pawòl ki gen verite ladan l. Paske nou menm tou, Senyè, nou kapab kanpe jodi a. Nou kapab reyalize sa pou nou di, Senyè Dye, nou pa ka fè anyen san ou menm. Menm jan Senyè Dye, otè a chante, li di, ou se tout bagay pou li, Senyè Dye. Ou se fòs li, Senyè. Li pa ka kanpe san ou menm. Nou pa kapab, Senyè. Nou pa ka fè anyen ki bon san ou menm. Se pou rezon sa, Senyè Dye, nou apwoche devan ou. E sèvitè Jacques pral di nou, apwoche vin jwenn ou. W ap apwoche vin jwenn nou, Senyè Dye. Se pa yon nonm konsa konsa ki pale, men se la parole de l'Éternel. Men n apwoche devan w aprèmidi a, Senyè, avèk chak frè nou yo, sè nou yo, Senyè Dye, ki malad. Senyè, gen moun yo tèlman santi yo pa kapab ankò, Senyè Dye. Yo santi yo about avèk medikaman sa. Yo santi yo about avèk refleksyon sa. Yo santi yo about avèk difikilte sa, Senyè Dye. E konba sa y ap mennen an, Letènèl, yo rive nan yon moman, Senyè, yo pa kapab, Senyè Dye. E nou vin reyalize, n'était-ce pas ou menm ki te kanpe pou yo kòm defansè yo, ata konsa ènmi an te anglouti yo tou vivan? N'était-ce pas ou menm ki te kanpe, Senyè, k ap pwoteje yo, Senyè? Ata konsa yo te tonbe nan falèz la, yo te tonbe nan twou a, men paske yo gen ou menm ki kòm yon bèje fidèl, yon bèje responsab, yon bon papa, menm jan Senyè Dye, ou t ap pran swen David nan raje a, sa fè m santi Bondye sa a, pa gen tankou w sou tout tè a, pa gen tankou w Senyè Dye, e se rezon avantaj sa a ke nou genyen Papa, menm jan w di nou Senyè Dye, nan Jak Senyè Dye, ou t ap pale nou nan 1 Jan chapit 3, kote w di nou Senyè Dye, se moun ki fè sa ki dwat k ap ka kanpe dwat devan w, paske moun k ap akimile peche yo, Senyè Dye, se zèv dyab la, Senyè, y ap fè. Men ou di nou pawòl, ban nou garanti, Senyè Dye, ou di nou Jezikri li vini menm eksprè pou l kraze plan ènmi an. Seyè, nou vin reyalize, Papa, se san sa a, Bondye, ki valè li gen pou nou. E se san sa a ki te vèse sou bwa Kalvè a. E se san sa ki te vin vèse pou ban nou libète. E se sa k fè jodi a nou ka kanpe devan maladi yo, nou ka kanpe devan eprèv yo, nou ka kanpe devan konba ènmi an ak atak li yo, Senyè Dye. Nou kapab kanpe devan les terreurs de la nuit pou nou di avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Aprèmidi a, Senyè, n apwoche devan w avèk sè Nicolas. Senyè, aprè plizyè mwa, kote doktè, Senyè, di aske Senyè, se pou l antre nan yon dyaliz, men m konnen san w ki te koule sou bwa Kalvè sa, san sa pa pèdi pwisans, san sa gen kapasite, Bondye, pou l lave san sè Nicolas. N ap mande w aprèmidi a, Senyè, ou te fè l deja, ou ka fè l ankò, Senyè Dye, ou te fè l pou anpil moun deja, Senyè, san sa pa pèdi pwisans, san sa pa kowagile, san sa ka lave san l. E n ap mande w aprèmidi a, Senyè Dye, nan non Jezikri de Nazarèt, ki te vèse san l lan, e san sa pa t vèse konsa konsa, san sa te vèse, Senyè Dye, se pou nou menm, Bondye, jodi a, Senyè, n ap mande w ke san sa pase nan san l, ke san sa travèse san l, o non de Jezi, ke san sa, Senyè Dye, bay san pa l la, Papa, Senyè Dye, tout kapasite pou l ale nòmal, pou l sikile nòmal, o non de Jezi, o non du sang versé de Jésus, tanpri Seyè, sa n ap mande w laprèmidi a, nou konnen w konn fè l deja, m konnen w te fè l deja, ou ka refè l ankò, ou ka fè l pou li Senyè, paske se sèvant ou, ou konnen l Senyè Dye, Seyè, dèfwa doktè yo, Papa, yo bliye si nou gon Bondye n ap sèvi, dèfwa yo di pwen final, yo di pa gen espwa.